Bonjou bonswa fanatik kòman nou ye byenvini sou chanèl paw la pou yon lòt videyo nap diw mèsi avèk ou menm ki pa janm sispann gade videyo nou yo kite yon like pou nou e pataje videyo sa pou plis moun ka wèl sim diw CQR, Petropay e MiniFX anpil ayisyen pou 3 dènye ane sa yo ap plenn. CQR, Petropay e MiniFX se 3 nan pakèt lòt aplikasyon ke yon pakèt scammer t ap itilize pou vòlè lajan moun nan fè yo envesti nan kriptomonè. Ebyen bonè nan ane 2023 sa lajistis ameriken te mete lapat sou Eddy Alexandre ki se yon ayisyano-ameriken ki se pdg EminiFX. Depi nan dat 10 fevriye 2023, li te gentan rekonèt e dakò li koupab. Mesye Alexandre t ap itilize EminiFX pou l fè moun envesti, li fè w kwè chak vandredi w ap touche 5 pousan nan lajan w te envesti a. Bèl avantaj! Epoutan, mesye Alexandre pa t ap brase anyen. Li te itilize filyè legliz pou l te ka fè travay la pi byen, pou l te ka konvenk lòt moun vin jwenn li, vin envesti nan EminiFX. Mesye Alexandre vòlè lajan anviwon 25 mil ayisyen. Ebyen, Eddy Alexandre, 51 an, p ap janm fè sa ankò, paske lajistis nan peyi Etazini kondane l 18 jiyè ki sot pase la pou l pase 9 an nan prizon. Anplis de sa, l ap peye yon penalite de 248 829 276 dola 73 santim ak 213 639 133 dola 53 santim kòm restitisyon. Ebyen zanmi m, di nou nan espas kòmantè yo si w te nan si w te envesti nan EminiFX oubyen si w te envesti nan yon lòt platfòm an liy yo. N ap mande w pou fè w fè trè atansyon pou w pa pèdi lajan w paske entènèt la vrèman pyeje nan dènye jou sa yo.